gen sista ki bezwen yon pafen. Oh! Oh, Mima! That is cute. Thank you. Tell me that's not cute. That is cute. M wè fi a nan telefòn nan. Oh, Mima! That's cute. 'Cause nou wè nan lè fèt pa m nan m te di m bezwen yon pa, ki moun ki te ba daddy yon pafen Coach? Ki moun ki te ba li l? Frenji. Frenji, yeah, ba daddy yon pafen Coach. So m di yo m bezwen yon pafen Coach. M renmen Coach, ok? So m di m te bezwen yon pafen Coach, so Milan achte l pou mwen. That's cute, Milan. Nice. That is so nice. That is so cute. Kounya la, mwen menm menm nan m bezwen yon Michael Kors. M bezwen Louis Bell. M poko menm mete pafen, bon m tou mete sa. Oh my God, Milan, that's so nice of you. Yeah, that is so thoughtful. Right, she's so thoughtful. Lè w gen sè ki pou panse avè w, w a konprann. Men moun yo ap rele w, rakwoche nan figi moun yo, tanske w kontan. M a rele yo back. Mwen. Aww. It smells good. You, ou met pafen deja? No, I didn't put it yet. Mwen menm m kenbe pi close avèk Eliant. Kela kenbe kamera a jis nan pwèl bò. Li pa mande m si m bezwen pafen. M gen pou m kont la avè w wi. What did I do? A bon al pran pafen Jimmy Jimmy m nan. Jimmy Choo. Epi tou. Li vòlè pafen an? Pou li mete tou, li pa janm ouvè lè li lè pou m pran lòt ti vin nan pa janm mete bagay la non. Mwen mete jis nan ba. W ap byen tenpe byen lòt bò. Sere. Pafen marye se pa te ba ou avè? Yeah. Oh, ou genyen, ou vòlè pafen an? M genyen, but nan pafen. M te vòlè youn nan pafen an. M te vòlè youn la, li te de l te genyen. Alright guys, nou pral kòmanse videyo a deyò a talè, ok, pou m ka montre nou abiman an chanje, jan nou ka wè a, ke dènye lòt videyo a, so stay tuned. Guys, Milan di l pral pati nan mouda nou tou. Pou Keisha fè sousi l, fè ti makiyaj pou li, l pral pati avè nou. I guess son gwoup k ap pati la. Nou tout nèt pral pati. M feel cute. Milan, ou pa renmen bag mwen yo? Yeah, they're nice. Yeah. It's cute. Anndan yon mès guys, si nou wè anndan gaye, kay li toujou gaye. Li pa toujou gaye non, but m pa konn sa k ap pase m la, but it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. N ap pale talè. Ann tann Milan fini paske Ti vlog sa ap late wi, I think. Ou gen corona bestie? M te. M te. Ou te gen corona. Milan te gen corona. Ou te gen corona. Kela. Corona pase lakay nou. That's crazy. You look cute. You look cute, bestie. Menm, thank you. Mwen kal pran mayo mwen mwen bestie. Ki mayo ou bezwen? Ou bezwen? Pase m pa pral mache dèyè nou konsa. Nou wè jan Bestie abiye la, e nan gym wi. Dad. Oh, that's probably Milan's phone. Never mind. I thought that was you, babe. Yeah guys, nou wè jan Kisha abiye la, se nan gym. Li vin la pou li vin leve nou nan dòmi pou n al nan gym. Li vin frape nan pòt lan. M mete video a pou nou ka wè l, ok? Kela li menm kouche nan kabann nan, toutouni. E li menm nan ap edit. Yeah, m t ap edite, m t ap travay. Li menm li vin nan gym. So, kounye a kisa w bezwen? Pantalon? Li pa vle pantalon non, mayo, paske li bezwen al kale dèyè. Li bezwen al kale kò, so kounye a mayo li bezwen. Ki kalite mayo w bezwen la? Mayo do kale? Ah non, m twò fat, m resi turn that one down. Jan Kisha te renmen mayo do kale, sa k pase? Men twò gwo. Non, m pral nan diet wi. W ap wè, lòt semèn nan la, m ap sexy byen. Wi, w ap wè. Milan ta pral try wi, wè, kisa w di? Milan ta pral try mwen wi, fèmen non baz. Sa w ta pral di? M konn sa ta pral di a, fèmen non. Fèmen non. On bagay slick Milan ta pral di la. Non, e pa sa non, m just ap di w. E pa bagay ki mal. Yeah. Sa w panse? Oh, on two piece. On two piece. E pa bagay ki mal. Li gen pantalon, yeah. Ban mwen de. Fò w fè l pi byen. That's cool. On two piece li ye, so. Epi l pral a tenis mwen an. Yeah. E pa bagay ki mal. Hey, make sure w retire, m fèmen video a kounye a pou pa wè Milon kòmanse pale kaka. Sa m di pa di anyen mal non, m di gwo fè l pi byen ke lè piti. Non, lòt bagay, m panse w ta pral di. But li t ap try, lè pou lè nou t al nan pisin nan, li t ap try, m pa konn si w te tande. Ou te tande? Sa m te di? Valè kaka w pale Milan. Ou te tande? Lè m antre nan pool la, m sanble avèk kòman. Oh, kounye a la. Ou pa di m vin nan pool w ap fè makiyaj. Oh, lè w bezwen look cute. Oh, Kisha pa ka mouye fi. figi. Misye pa ka mouye. Li ka mouye figi l, misye ap tou soti. Yo soti. Sa, oh, ou pa nan pool. I can't with Milot, guys. Fèmen kamera. Mwen lè m pral nan pisin, fò m look cute tou. Si tou, oh. Non. Frekan pa, oh. Milot frekan. Oh yeah. Ou di l a fè l doube. Wi. Epi l pa kyè, non. E kote Fefe pran? Wi. Fefe. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Si w poko wè premye a, al tcheke l. Si w wè m gen menm rad la sou mwen, se paske se menm jou a l ye. Videyo a te twò long, kote m t ap fè makiyaj mwen. Si w bezwen konn kòman m fè ti makiyaj sa, al tcheke dènye videyo m poste a. Ok? Si w bezwen wè. M konnen e pa anpil nan nou ki enterese de makiyaj, but si w bezwen fè ti makiyaj ou senp, ti makiyaj ou ka mete chak jou, bagay sa yo, like, byen senp, al tcheke videyo a, byen fasil avèk fèt, ok? So, videyo jodi a, sa se yon vlog, ok, m ap kontinye paske m pa t vle videyo a twò long, lòt la deja long, so m pa t vle l twò long pou videyo a inèdtan konbyen, so m jis deside kòmanse yon lòt videyo, so sa se vlog la, ok? So nou ka wè m extra jodi a la, nou wè dwèt mwen, dwèt mwen plen bag, m wè l vrèman vrèman bèl. Si w gen m sou Instagram ou wè m te, nou wè? Period. M wè l cute, I don't know. So, yeah. Nou vle outfit check? Li pral benyen kò l a pafen. With like five different Kisha pral benyen kò l a pafen. Li sot mete rad sou li la. Milan ap prepare la pou nou soti jan nou ka wè a la. So, m ap tann moun yo fini pou nou ka fè outfit check. Milan pa fè outfit check. Milan, w ap fè outfit check? Alright guys, so Milan di l pa nan outfit check. Milan di l pa nan outfit check, kot sa l gen sou li a l pral fè. Li pral fè outfit check la. Milan pa vle montre nou sa l gen sou li. M ap fè l fè l. An nou gade rad mwen. Ok. Mwen panse m te gentan montre nou nan lòt vlog lan, but n ap wè l pi byen la. Ok. M bezwen, m gon sentiwon Tory Burch. M pa konn kote l ye. Baby t achte l pou mwen, yon bèl ti sentiwon, l te byen bèl paske m gen ti valiz Yeah, you need to go find it. It would be very nice. Closet mwen, si m montre nou closet mwen la guys, m devan dèyè, lavi m devan dèyè. Literally, kòmsi m pa, m just give up, m give up nan lavi. Ou gen twòp rad. M gen twòp rad, hein. M just pa la, tankou m just pran bagay m voye nan closet lan. Si m montre nou closet lan, like, tout afè m devan dèyè. M sèlman lakay pou 5 jou, nan lari pou yon mwa. Lè w vin lakay ou se kòmsi e pa netwaye ou vle netwaye, ranje tout bagay, ou jis kòmsi sa pa kay mwen. Kòmsi la pa kay mwen, se truck lan ki lakay mwen. So m pa vrèman enkyete pou m ranje anyen. Sa ap chanje, ok, sa ap chanje. Paske m bezwen tout bagay nòmal pou m abiye. M gen yon bann bèl valiz, bèl rad, rad m poko janm mete pou m te ka mete m abiye, like fè bèl ti foto pou Instagram lè m ap soti a zanmi m, but m pa ka fè sa yo. Ok, se nan lari m rete, so eskize mwa. Talè m pral montre nou closet mwen pou nou wè ki eta l. Ok, but yeah, sa se outfit lan. Zago m blanch, kòm toujou. Alò m pa konn sa k fè sa, pye m toujou blanch. Èske se mwen sèlman konsa? Pye m toujou blanch. M ta. Ou vle montre yo blanch lan, Kela, wè? Kela vle montre yo blanch lan. Bon, ya, menm ti sandal Valentino m nan ki nan pye m, avèk ti valiz Tory Burch mwen an. Pantalon, tout sa soti nan Fashion Nova. Sa, babe ki te achte l pou mwen, m panse l soti nan Shein. Probably. M pa konn kote l soti, oubyen se mwen ki achte l nan Fashion Nova, se babe, se nan Shein, m pa konnen. M panse se babe ki te achte l pou mwen, m pa konnen. Avèk bèl ti bag mwen yo ki soti nan Amazon. W ap wè nan deskripsyon, w ap wè yon bagay ki di I'm go Amazon shop. Ok, ladan nou ka wè kisa m itilize, kamera m itilize, tout batri, extra batri, tout sa w bezwen li nan sa m itilize, m mete l nan Amazon shop mwen an, ou ka al tcheke l, w ap wè. Ok, si w bezwen bèl ti bag sa yo, gen diferan koulè ladan, m panse l bèl, tout sa yo ale avè l. Li fè dwèt mwen, pou mwen menm li fè dwèt mwen bèl. M pa konnen mwen menm. So, si w ta renmen yo, ale nan Amazon shop mwen nan deskripsyon, klike ladan, w ap wè l, w ap wè yo. Ok? So, yeah, sa ye outfit lan. Ban m vire. Period. Cheve a pa pase, m pa gen tan m al pase l la. L ap rete konsa jan l pandje a, but sa se yon salopèt li ye, ok? Si w wè l parèt la, konnen se, si w wè l fè mak, konnen se salopèt lan, ok? Se pa boure m boure. So, yeah. That's it. Bouda pa gwo, babe? Yeah. Li pa? Oh, yeah? Period. Period. So yeah, mwen montre nou outfit babe, babe cute, ok? Don't hype me up too much. Ou cute. Ou cute. Even though ou gen valiz ou. Valiz. There go my baby, my fiance. Okay. Eh. Okay. Wait, okay, I had a pose. Hold on. Wait. I have a pose. Okay. Cute. Eh, kote tenis lan soti, babe? Puma, from the Pumas. From, Oh yeah, Puma nan mall lan achte l. Yeah. Rad la soti nan? Shein. Shein, okay. Shein. Prada. Valiz la e Prada. From babe. Oh yeah, mwen te achte l ba li. Oh yeah, pou fèt anivèsè nou. Yeah. Okay. My JBW. Oh yeah, mont lan, m pa t fè, m pa t montre nou pa nan JBW. Okay, baby, you cute. Turn around. Thank you, babe. Okay. Oh, Keisha fè cheve m. Oh yeah, Keisha fè cheve l. Keisha ba l yon ti très. Okay. Okay, you cute. Bessie! Yeah. Vin montre moun yo rad ou. Outfit check. Kot mont lan? Huh? W ap chache mont, w ap chache. Mont w ap chache. Bessie la chache. Oh, babe, get my watch for Keisha. Oh yeah, ban m watch la. Outfit is really bad. Okay, guys, mwen montre nou closet mwen. Nou wè? Sa e mont lan. Oh my God, closet. Closet lan, like, m plen valiz anlè a la, guys. Like, Epi valiz yo chè, wi. Valiz chè ankò, yeah. M plen bagay, like, rad mwen, nou wè yo? M just voye yo. Oh, I thought that was a belt. Never mind. Voye yo. Si m montre nou bagay ankò. Sa e bagay bijou mwen, men m ranje sa pa ranje. Tout sa yo se. Wè, sa yon rad nèf. Nou wè, sa yon rad nèf. Ki poko menm mete la, m just fouye la. Valiz mwen tout la yo. Afè m toujou de, bon, m montre nou lòt bagay. Sa e rad nou lave, nou poko plwaye. Tout sa yo se nouvo rad. Nouvo rad, like, nou wè? Tout la yo. Nouvo. M pa gen tan pou m ranje yo. So, yeah. Bestie, ou fini? Li ba w bag yo? Non, bag wi. M gen bag. Extra bag. Men. Talè. You look cute. Thank you. Back up. Ok. Ok. Bag sa, se nan closet Eliante. Closet Eliante. Jewelry box Eliante. Mayo sa n ap gade a la. Byen gade l wi. Closet ke la. Tenis la lakay la. Cheve a lakay la. Chosèt la lakay la. E chenn nan? Chenn nan pa m. Braslè pa m. Braslè, e vre? Yeah, I like how she said her hair too. She included her hair. Makeup la, se nan makeup Eliante. Se Eliante. Tout bagay nèt. Ou konprann bagay yo? Period. Milan. Wait. On pale, Milan pale. Keisha should have ended it with shop Eliante. Oh, yeah. Pa bliye, guys, vin shopping nan closet Eliante avèk Kela. Bon bagay. Bon bagay. Shop Eliante. Zoom nan pa bon. Bon bagay. Zoom in nan mont lan pou yo wè. Period. JBW. Èske nou wè? La la kon menm sa. Ok. Ok, yo pale ou pa nan outfit check. Kòman pa nan outfit check la? Listen, mwen tout sa sou mwen la, m soti lakay mwen avè yo. Èske w voye ba Keisha la? Wi. Wè, tout sa sou mwen yo la, Express, ok? Oh. El Puma, ok? So, sa nou ti make-up la m pran kay Eliante. E pantalon? Se cheve ya. Non, pantalon pa m li ye, Express chéri. Ok. Net. E vre? Yes. Mayo a tou? Se mayo sa sanble mayo pa m. Non, that's not your mayo. Mwen achte de ladan, non, Oh, ok. nwa. Ok. Epi tou cheve a, m p ap di nou, paske mwen m konn wè m may tan mache cheve, tout cheve mwen m konn pran kote Eliante la. Sa se pou bèlmè mwen, Ok. manmi. Ok? Period. Period, ok? Sa vle gen enteresan konsa, ras manman. Hey. Hey, tou mete ti clip kote lè Milan t ap ring the doorbell maten an. Hello? Hello? Yes. What's the password? Can you open the door? I'm not home right now. Men mouda Keisha wi vin la. Can you please open the door, Kayla? Oh, oh! Anmwey! Anmwey, ok. Men kisa w al ouvè l? Okay, thank you. E pa manti vre non. Mwen montre nou jan. Oh, cute. Whatever. Your camera just like, yeah. That's crazy. Yeah, Keisha, vini, vini a soda. Ba wine pou moun la. Sa w gen la? Ok guys, so outfit check fini. So, Milan, pa gen anyen w ap regle? Ou al avè nou? Ok, vini non. So, kote m prale jodi? Mwen gon date, but se jis pita. Hein? Mwen gon date, se jis pita. M sezi bagay sa. Milan poko m lage sa. Milan w al nan date? Pita. Ah, bon, Yeah. So, so nou pral pati. M pral mennen bestie avè nou, avèk Milan. So kote m prale a, son bagay mwen m pa vrèman, m pa t janm vle pale sou sa e montre nou tou. M te jis vle kenbe tout bagay an sekrè. Sorry guys. Non, m ap eseye tande sa Eliante ap di an. Nan, m tande wi. That's where you taking me? Yeah. You lie. Really? Wow. Yeah. On prank. No. No. It's not. Nigga, yeah, yeah. But m pa montre, m pa kite yo tande sa m ap di a. 'Cause m pa vle yo konnen, m pa vle. Lè w ap pede di tout moun yon bagay, the next thing you know, lè move bouch parèt nan afè w, ou wè bagay gate, sa w ap regle a, so m pa kite yo tande. But, yeah, so e la m prale. So avan m ale, m prale nan post office la, m ka pran package pou mwen si Ti Melian te voye package ban mwen, oubyen. Do you have any to ship out? Oh yeah, m gen lashes pou m al pote ale. Guys, si w bezwen lashes, plim je, m toujou gen plim je toujou, yo prèske fini. But w ap jwenn link lan nan description an, si w bezwen order plim je nan men m. So, padon si nou pa ka tande sa m t ap di an, paske l vrèman prive, m poko vle pale sou sa. M pa di moun sa non. Non. Ok. Bon, m al pran nan lashes. Pale kamera. Nou mèt nou mèt kamera. Ok. Paske nou te toujou ap mande m, fanatik Eliante yo. Fanatik mwen tou, paske nou renmen m. Lè mwen vin sou channel Eliante la, nou toujou di nou renmen mwen. Nou te toujou ap mande m, gen k ap text mwen nan TikTok, di konsa kilè m ap fè channel YouTube la. So, mwen fè li, mwen kreye l. But, trè byento, n ap jwenn bagay sou channel la. So, channel la, se plis bagay manje m ap lage, gen pafwa tou, m ka lage ti vlog. Epi tou, prank lan tou, m ap chache konnen kòman pou m fè ti prank sou moun. Premye moun m ap prank, se, oh! Isha! Depi m te wè m di nou sa, m tou di l sa. But li pa konn kilè l ap vini, kilè l ap bagay. But m ap prank li kanmenm. W ap ka pran m. Ah, oh, Kisha. W ap ka pran m. Ou menm wi. Non, nou p ap ka pran m. Ou konnen, lè m di Kisha tèl bagay la, lontan la Kisha pull up. Yeah. So, guys, al abòne avèk channel la pou mwen. Non an nou gentan konnen, sa k poko konnen nan m ap tou di l la, se Mirlande Matelier epi tou Team Eliante la, tout kote Team Matelier a, tout kote. M konnen nou renmen Team Matelier a. So, nou tout nèt fè pati a, se yon fanmi nou ye. So, nou tout nèt. Ke moun ki renmen m yo tou, e moun ki pa renmen m yo tou al abòne, paske mwen m renmen nou. Aww. Sa m pral di la? Sa m pral di? M pa konn pale non. Hi guys. Kisha, ou sipoze tounen avèk channel ou a, guys. Ya, m ap tounen. Ban m di sa nan kamera. Guys, m santi m fre la. Ou santi w fre? guys. Vin al follow Milande. Wi. Bon m kouche. Oh, e pa manti vre non, m soti la. Vini. Pafen n ap chache. Vin ale, pafen w ap chache. Ann ale. Ele pa mete yo nan, li pral koupe pi fò la. Li pral koupe yo vre. Sa m ta fè la? Ya, kamera sa fè w parèt clean vre men. Guys. Hi Eliant. Hi bestie. Wi. Hi Eliant. Oh, hi Eliant, hi bestie. Guys, nou konn ki mizik m plis renmen? Pa mete Eliant, pa Eliant anpil bagay pou l fè la wi. It's okay. Li pa ka, pa, pa, l ap, li pa mete l. Paske w konnen ke li pral mete mizik anba l. Vin nou pran yon chat baz. Guys, jan nou wè l la la. Baz, ede m pale. Non, ede w pale nan kisa? Bon, mwen menm ki pè moun, m pale, epi tou moun pale pale. Kòman nou wè cheve sa? Bèl, right? Nou konnen, Melande se yon bèl tifi. Konnen Melande se yon bèl tifi. Timoun, pa panse ke, pase pa di enteresan m enteresan non, se fason mwen, epi fason m pran bò kot manman m, so m tou konprann se yon limena, Vin pran ti kleren baz. M pa bezwen kleren. M pa bezwen kleren. Bagay sa fè m, pitit, bagay sa fè m gaga yè menm. Sa, oh, e gon lòt. Kleren te bon yè a. Non, m pa bezwen sa. Alright. M pral bwè kleren sa. Guys. Oh yeah guys, m ap chanje ide m. M ap pran shot nan sa pito. Pase, I don't know, m plis renmen, I don't know, m plis bwè sa pito. Pase, lòt la m te bwè ladan l yè. Jodi a m pito bwè nan sa. M t ap jwe yon ti mizik pale a. Oh guys, ou konn ki fe, ki mizik prefere m pou le moman? Se, kote li? Lanmou biza. Sa se mizik prefere m. Bon m pran yon ti kout chat. Yes, it is, right? Anmwey, m ap chache lanmou men lanmou pa vle m kenbe. Lè m resi kenbe l li kite m ak dlo nan je mwen. Anmwey, se sa li pou konsole. Wouch! Lanmou twò biza. De rose. Sorry. Fè cho, cho. Cho, cho. Ou konn ki bò k fè cho? California. Dife. It's extremely hot there. Dife. Apre sa, li disparèt. Yo tou ap mèt de mizik moun. Sèlman 3 pakej m pral delivre la kounya la. Mèsi. Ok, mèsi a chak grenn moun ki òdè sou sit lan. Ya, plim je yo prèske fini. Epi lè yo fini, m pa kwè m ap restock ankò, m pa konn kilè, paske pou jan tan m ye la kounya la avèk travay mwen, li jis, li pa bon. M fè twòp tan nan lari, so lè m fin vann, m p ap restock kounya ankò. So, si w bezwen, ou pa kouri al achte plim je pa w la, m pa konn kilè w ap jwenn li, ok? Paske m ap fè yon ti break. So, kounya m vin nan post office lan, jan m di nou, m pral lage sa yo. Epi m ap tou al tcheke, m ap tou al tcheke mailbox lan pou m wè si Team Eliante yo voye package ban mwen oubyen yon konpayi voye package ban mwen. So, nou pral avè m ankò. So, rete branche. M pa dwe pase la, mwen te jis lage m ap lage l sou tan mwen. That's it. Ou gen kle a? Ti kle ke la. Oh, men la sèt mwen demare, mwen anvi. That's the tennis ou? M pa konn si m gen package non, but tcheke pou nou wè. M pa janm ka ouvri shade sa yo non. I don't know why. Oh, there you go. Oh. Okay. Oh. Oh. Okay. Oh, gen. Okay. Okay. Ok, so I guess m gen 3 package. Moun ki voye package ban mwen. Sa menm m pa konn sa sa ye. So I guess nou prale nan. Li dwe di nimewo. E ki la konn bay sa yo? M pa konnen yo non. Oh, Li sou bwat la. 23. 23. Ok. 8. Men 8 la. Oh! Men fè a la. Oh shit, that's a lot. Oh. Gon moun ki yo voye kado pou mwen a bestie a, wi guys. Ok, dènye a 22. Right here. Oh my God, nou sòt vre. Yo, nou la n ap fouye nan tou sa pou nan tou sa pou nou te fouye. How the fuck? Why yo fè l konsa anyway? Sa genlè pou moun k ap mete bagay yo. Oh my God. For the mailbox people. Yeah. Shit. Ok, so nou gen 4 package an total. Alright guys. Machin Milan nan ki nan men nou. Oh, look at me. Gade jan w sanble. Oh, hello. Gade jan w sanble. Hello. You're so funny. Hi. Yeah, so nou nan liy la guys, nou vin chèche Eden lekòl, pitit Kisha a. So nou te tou bezwen fè foto, but lè nou sot lakay la, li te fè, li si tèlman fè cho nou kouri antre nan machin nan, but kounya la, n ap fè foto. Rete branche, n ap wè foto yo sou Instagram. Swiv mwen sou Instagram, Eliante7. Ok. Time slowly slips away. Alright guys, so nou nan machin nan la, n ap kondwi, hein. Talè e te mwen ak Kisha sèlman ki te ale nan post office la, m t al dèyè package yo paske Kela avèk Kela te ret lakay, Kela avèk Milan te rete lakay lan pou yo te ka, yeah. Pou moun dekorasyon te ka vin. Oh yeah, yo te vin pran bagay lakay lan. So yo te ret lakay la pou moun yo te, so mwen ak Kisha te kouri ale nan post office la, se sak fè nou pa te wè nan machin nan, but so kounya la nou nan wout pou n ale kote nou prale an. Yeah, m pap ka mennen nou non, shit. But nenpòt sa m fè, nenpòt sa m fè, m ap mennen nou ansanm avèk mwen, ok? M panse fè nou manje, bagay sa yo. Nenpòt sa m fè, m ap mennen nou ansanm avèk nou. So, n ap hang out la, n ap chill, ranse and all that. So, rete branche. Bèl view. Bèl view. Babe ap kondi, babe ki chofè a. Paske, li pa renmen lè moun kondi. Lè moun, li pa renmen lè moun kondi, lè moun kondi li. What do you get? Anxieties. Li gen car sick. Ki yo di car sick, Kisha? Car sick? Car sick. Oh, Lè moun kondi li gen. I don't know. Tankou li kòmsi li malad. Tankou li machin nan ba l tèt vire or something. You asking me, bestie? Come on. Menm nan truck lan. Menm nan truck lan y ap di w, e kòman fè se Kela sèlman ki toujou kondi. Oh my gosh. Si nou pa fè anyen, Kela ki toujou chofè. Menm lakay tou se Kela ki toujou kondi. Ok, menm nan lari a nou pa fè anyen, tankou nou pa travay. Epi nou jis pral regle enpe de bagay, Kela jis kondi, e jis, m pa konn sa k fè sa. M byen si nan yon relasyon pa w, ap gon moun kanmenm ki plis kondi. Li ka, ou ka nan relasyon yon fi, yon gason, yo menm fè l. Ou te gade Love and Hip Hop? Yeah. Premye episode lan? Which one? The new one? The new one. No, I didn't watch it. Oh, sa Florence ladan nan. Yeah. Nèg la, fi a gen mari, se fi a ki toujou kondi. Ou konprann? Yeah, fi a bouke a sa do. Yeah, fi a ki toujou kondi. Ou konprann? Like, li pa yon pwoblèm. Tankou nan yon relasyon ap gon moun ki plis renmen kondi. Plis tan se, tankou se fi a gason, se gason ki toujou plis kondi, but se pa bon, ok, Kela jis kondi. Bon, sa pa vle di m pa kondi, e nou tou de k ap travay nan lari a. Ou panse Kela sèlman kondi 24 è tan nan tout jounen an? No. Ou pa ka kondi plis ke 11 è tan. Aswè, mwen menm ki kondi aswè, Kela kondi lajounen. Epi lè nou pa fè anyen, e Kela ki, se pou nou pral regle yon bagay, nou pral manje, bagay sa, Kela ki toujou kondi. Se sa k fè sa, ok? Orlando, Kela. Orlando, Kela. Tout bagay, ya, Kela ki toujou kondi. But, Kilè nou pral Orlando ankò? No, it had so many fun rides. Kilè nou pral Orlando? Ya, nou bezwen al Orlando ankò vre, wi. Li t ap fun. Pou nou ale nan Universal. Nan ki park nou te ale deja, babe, lè nou te ale avèk Kisha? You said the park, it was the other park that you didn't go to. Yeah, I don't remember which one, if it was Universal or Island of Adventure. Adventure. Okay, we went, okay, now okay. Yeah, Adventure. That's what it was on Aiden's shirt. Yeah. Okay, so nou pral nan lòt, yeah. And then you said lòt bò a gen plis bagay, right? Yo gen, yeah, lòt bò a gen plis ride. Yeah, n ap planifye yon lòt trip ankò pou Orlando, pou n ale Universal. Lè m prale, m pral avè nou ankò. Maybe. Guys, tout moun fatige. Bestie dead. I'm so hungry. Kijan mwen ka mache dwat? I can't. Ah, Eden ou grangou tou? Ou grangou? Bestie dead. I am. Grangou, mwen lè m grangou, m shake tout dòmi oubyen m dòmi. Lè w grangou dòmi tou, Bestie? Lè m grangou, m gen dòmi. Oh yeah? I am hungry. Everybody's tired. Ba wè, m mache kijan m pa ka mache dwat. I can't. I'm so hungry. Tout moun grangou. Nou ka wè nou fatige, guys. Men kote nou pral manje la kounye a. Wingstop. Guys, nou vini nan Wingstop. E pa de lajan nou pa depanse la. Nou pa panse bagay yo t ap vin chè konsa. Pou mwen, m sèlman mòde 19 dola 56 cents. So, 20 dola. Bestie order. Bestie, konbyen kòb pa w la kot resi w la? She rang this up. M gentan goumonnen. Bestie chifonnen pa l la. Nou wè pa 40 dola, oh, ou bay 40 dola. Nou wè konbyen kòb li peye? 28 dola. 28 dola l peye. Pa m nan menm 19 dola. Kot pa w la, Milan? Men, epi m konnen nou pral di pa m nan pa anpil. So, tout ti penny konte. Li still la, li still anpil. Milan peye 17 dola. Yeah, li still konte. E ou menm, babe? M konnen pral di. Kela peye? Kela peye, oh, Kela sèlman peye 13 dola. You know what I should have got? Bone. Bone? I got boneless. Me too. Too much work. Kela peye 13 dola. Men ou pa manje anpil. Yours 13, mine 19. Yeah, 'cause you got the corn. 28, and hers is 17. 'Cause you got the corn. Ok, manje prè kounya. Tout moun ap get manje. Oh, Ben's refilling her drink. Okay. You ready? Baby, oh, it's just No, we didn't get our Wait, food not yet. yet, not yet, not yet. Put your phone down. Nou wè jan nan kay la vid, kay la poko ranje, so moun yo chita atè pou yo manje. Do you have bars in there? Do you Aiden, have sit that? down. Yeah, that's mine. Babe, w ap vini? Yeah, I know. Yeah, nou poko ranje kanape yo, guys, paske nou konnen fèt pa m nan te fèt anndan, kay la poko ranje. Sa di? Ou pa pran fouchèt? I don't even know which one is the ranch. Can you wait, Aiden? This is the ranch. Sa e manje, wi, guys, m potko montre nou. Auntie Kayla. The wings. Just when you get right, raise your hand up. Huh? W ap vle? Kouman peze, Milan? M peze on 120, 21 or 22 now. Pale kreyòl, Milan. Aiden, put that down. 122 ou 23 konsa. E ou menm, Kela? How much do I weigh? Yeah. How much do I want to be? How much do you weigh right now? 123. Hell no! Ebyen, pral mande m konbyen m peze, kote m pral di kamera. Kela peze 123 yo. Men Kisha kouri l pa vle di nou konbyen l peze. Di. No. Di moun yo konbyen w peze, Bestie. No. Di moun yo konbyen w peze. Hell no. Bestie pa vle di nou konbyen l peze. Mwen m peze 153. Pa di Pa di sa fò, m di sa twò fò. M di sa twò fò. Maten an m peze tèt mwen, guys. M peze 153. M panse 150, m te di nou 152, 150, 152, m pa sonje, but lè m te fè try on haul lan, lè m t ap meze rad lan, but m peze, m genlè te manje twòp. M di 153. Non, sa n ap fè? N ap desann nan? Bestie, konbyen w peze? M peze 120. 120 w peze? 150. Bon, e m peze 150 pou m peze 150. M pi gwo ke Eliante, wi. Ou pa pi gwo pase m. Sa Bestie ap vin bay moun la? E m ap vin fè moun yo pale. Al peze. Gon pwa anndan, al peze non. M p ap peze anyen. Guys, nou wè kay la devan dèyè paske anyen poko. Jan m di nou an, bagay poko ranje. Nou sot manje. They'll be okay for one day. Konbyen w peze, baby? 123. 123. Mete youn sou li. Put one on. Add one. 121. What you say, baby? I said put one. Add one. Oh, I'm thinking make it 121. Oh. Li panse I don't know why I put that in my head. 124. Fò di 20. 24. Uh-huh. E kòman w peze? Yo. 123. You have to say 20, baby. 123. Yeah. E ou menm, Bestie? Hey, kite mwen pou m bès, tande. M peze 120. 120? 120. E m ap rete la. Anyway, guys. My lashes out, it makes my eyes like Oh, that shit was coming off, my nigga. That shit was off already. It was off. Oh, yeah. Yeah. When you said you took it off, it was already off. It was like, yeah. I was gonna show it on the camera earlier, but the camera was over there. Oh, you I know that shit was hanging. That shit was hanging. Yeah. So yeah, guys, I guess nou fin manje, fal nou plen, so nou pral, n ap eseye gade, nou pral gade YouTube. Nou al fè fèzè nan YouTube. Nou al gade YouTube, nou al fè fèzè. Oh, oubyen nou ka gade yon movie. Yeah, oubyen nou ka gade yon movie. Movie or Movies. Movie. So, èske sa ka fè nou pral nan diet lan? M la? Bon, m pa la. Si m te la, m ta fè bay diet lan. Yeah. Nan truck lan, oh, nan truck sa se pwa sèlman pou pa ka pèdi pwa, non? Yeah. Lè nan truck lan, I pray to not gain more weight, that's all. Nan truck lan pa ka pèdi pwa, li difisil. M pa fè twòp ladan, but m ta swete nou enjoy li kanmenm. Si nou te enjoy li, fè m konnen nan kòmantè a si nou te kontan wè Kisha, Mirlande, tout moun nou te wè nan vlog lan, ok? So yeah, se te yon bèl jounen, nou gen fun. Li gentan 7 è konbyen la, prèske 8 è. What time is it, Bessie? 7:32. 7 è 32. 7 è 32 l fè la. So, ou al gade yon movie oubyen gade YouTube, m pa konnen, but si nou te enjoy ti videyo. Si w te enjoy ti videyo sa, guys, ban m yon like, abòne a chèn nan si w poko fè l. Si w fè l tou, mèsi bokou. Epi klike nan ti la. Hi guys! Jodi a se yon lòt jou li ye, ok? Se yon lòt jou, nou ka wè sa, ok? Paske m te bliye pou m te ouvri package yo nan kamera, nan, you know, nan vlog lan. So m di, ok, ban m jis fouye l nan mitan vlog lan. Yeah, paske m bliye. M bliye pou m te ouvri package lan nan kamera ansanm avèk nou, ok? So m gen 4 package la. You know? 4 package, so nou pral ouvri l nan kamera byen vit, pou videyo a pa long, ok? Paske m pa vle fè sa sou yon videyo pou kont li, ok? M te fè sa lòt lan paske videyo a te twò long, e m te prese tou, bagay sa yo, but. So, ann gade kisa nou gen la, ok? Kisa ti minit yo voye, oubyen se konpayi ki voye yo pou mwen. Li pa gen non. Li pa gen non sou li a. Ya, li pa gen non sou li, so m pa konnen ki moun ki voye, but sa soti California. Li di soti California. Oh. Ok, Shutterfly. Ok, yo pa gen non sou yo, guys. Ann kòmanse a sa. Sa soti New York. Ann ouvri sa, ok? Ann ouvri sa avan pou nou wè kisa sa ye. M ta swete nou ka wè. Ann ouvri sa, ok? Yo pa gen non sou yo, guys, but m ta swete gen yon kat anndan ki pou di m kote l soti, ki moun ki voye bagay sa yo, e pou ki rezon moun nan voye l, ok? Ban m pran sizo. Oh yeah, m te anndan nan. Ann ouvri sa. Ok, m pa wè non. M pa wè non ladan l, but ann ouvri. Oh, sa yo se rad! Oh! Shein! Rad ki soti nan Shein! That's cute! Oh, ok. Oh! m gen 4 la. Bon, m ouvri pou m wè kisa yo ye, guys. That's cute. Nou konnen m mete rad nan Shein, Fashion Nova, Pretty Little Thing, ye la yo m shopping, ok? Sa gen butterfly, sa gen papiyon ladan, so ann ouvri l. Bon, mwen se gen 4, pou m konn ki moun ki voye l. Pa gen. Yeah. Oh, hell no, I gotta put my name on that PO box. Bitch, what the fuck? Ah, Kela di fòk li mete non nan PO box nan pou yo ka voye Shein ba li tou, paske Kela renmen Shein anpil. Kela ki plis shopping nan Shein. Lè l shopping, li shopping, li achte pou mwen tou, but mwen m plis shopping nan Fashion Nova, Pretty Little Thing, bagay sa yo avèk lòt website, but Butterfly, bon, m pa konn ki moun ki voye l. M pa konn ki moun ki voye l. Oh shit. That's a whole set. Gad figi Kela dèyè a, bouch ouvè l rete. Oh shit. Oh my God. Guys. On gwo mayo ki gen papiyon ladan epi l vini avèk tout pantalon. Di m sa pa cute. Di m si sa pa cute, ok? And period. Ok? Yo konnen size ou? Size medium. Wè, moun nan konnen byen. Sa pou mwen. Team Eliant. Oh, men Kela di sa pou li. Team Eliant li ye, ok? That's cute. Thank you. Moun nan chwazi ble, ok? Koulè ble an, epi papiyon ankò. Di m sa se pa yon bon Team Eliant li ye. Epi size lan se medium ankò. On moun ki vre. I love you guys. I love you guys. That's cute. Yeah, size medium. Aww. That is so cute. Ann ouvri toujou, gen 4 bagay ankò wi. Ann ouvri sa. Oh, on lòt set ankò. Ok. On lòt set. Ok. What does it say? Malibu. Period. Kela jalou la, wè jan l ap gade m la, m ap ba w ladan baby. E menm size. M jalou wi, gen 4, Oh, gen 4 la, de pou ou, de pou mwen. Oh, yo pa di anyen. Ah, yo pa voye lèt pou yo di se de pou ou, de pou mwen. Ok, m pa konnen ki moun ki voye. That's cute. They're cute. No, they did a good job. They're cute. Si m ap ba w, m ap ba w sa, paske koulè, Kela renmen koulè, on pink. Is this a pink? Se yon woz li ye, Kela renmen koulè woz. So, m ka ba w sa. Oh, yeah, that's so cute. I know. They did good. They did a good job. They did good. Oh, that was thoughtful. Yeah. Oh, nou konnen mwen mete set, ok? Two piece yo. Ann ouvri sa. Oh, another set, baby! M pa manke set, m pa bezwen shopping pou set ankò, ok? That's it. That's it. That's it. Medium. On lòt set. Babe, sorry, not your babe. Yeah, you can keep that one. That's cute. That is cute. I like that. Yeah, li vin avèk pantalon sa. Nan Shein. That's cute. Moun sa konnen mwen renmen rad. Ok? Oh, on lòt set. M gen set sa. M gen sa. Oh, but that's cute though. It's still cute. Ok, m gen sa. I think they bought it 'cause your favorite color. Yeah. Yeah, m panse moun ki voye l pou mwen, m panse paske yo konnen se koulè sa, paske koulè sa se koulè prefere m. So, vrèman nice. Ok, m vrèman renmen set sa. But m gen, ok, m gen set sa paske Kela te achte pou mwen. Kela achte pou mwen tou paske l konnen se koulè prefere m tou. Li te sipriz mwen ansanm avèk li. But that's okay. Thank you. M still renmen, of course. Like, paske, you know, panse ansanm avèk mwen, like, ou konnen mwen renmen set, and then koulè, you know, like, ou just panse a sa, like, se yon bagay ou te pou mete panse la, ou pa just ale ou di, yo, ban m just achte sa pou Eliante, like, ou konnen mwen renmen set, epi ou achte sa gen koulè prefere m, sa gen papiyon ladan, like, ou vrèman mete panse ladan, so thank you, thank you, thank you. M pa konn ki moun ki voye l, paske pa gen non sou li, jan m di nou an, guys. Lè nou voye yon bagay pou mwen, si nou te ka mete non ladan, li ta fè m plezi, pou m konnen, pou m ka site non nou, pou m vrèman di nou mèsi, ou konprann? M pa konn ki moun ki voye l. Oh, li genlè gen non la. Baby, come here. M wè l gon Angel. M pa konn si e non ki anlè a, m pa konn si se yon non ki anlè a, m pa ka wè l byen. Li pa koulè a. M pa ka rann kèk non. Non, non, m ap ba ou l. Okay, can you read this? Li gen non? Ok, mom. M panse l gen yon non, non an soti ladan l. Oh no. It came from New York though. Li soti New York. Dang, that sucks. Shit, li ka Nandi wi. It looks like a YV something. Like Nandi. Nandi. Nandi Anise. Oh, maybe I can see an A right there. Li ka li menm ki voye l. Non an soti, bon m moutre w wè. M pa konn ki moun ki voye l la. Bon m mete l la. Nou wè non an li soti ou pa ka li l vrèman. But m wè N. M pa konn si se yon V oubyen yon Y. I don't know. But m panse l ka Nandi paske l soti New York. M panse l ka nan, li ka Nandi Anicet, m pa fin sur, but m panse l ka, paske li te di, li te di li t ap voye, li t ap voye yon bagay pou mwen pou fèt mwen, bagay sa yo, so m panse sa li menm, li pa gen lòt ladan. But m wè, m pa konn si e li menm, ok, m jis di sa paske ou konnen se yon, depi lè m kòmanse chanèl la, Nandi Anicet la ansanm avèk mwen, ok, like, Team Eliante, ok. Moun ki voye l lan, m pa ka wè non an, m vrèman di w mèsi, mèsi, mèsi. Ok. Alright, ann pati pou yon lòt. Ann pati. Ann pati pou sa. Sa soti California. Ok, ann tcheke. Sa soti jis California. Si se ou k voye yon bagay pou mwen, jis kòmante anba a, si w pa mete non ladan, ou konprann. So, ann ouvri. Moonlight. Sa sa dwe ye la? Sa sa ye la, yon game? Wait, what is that? Oh! Oh, it lights up. M ap fèmen limyè. Oh! Oh, it has said something there. Oh. Oh shit! Hold on, we gotta turn all the lights off. Hold on. Okay. Oh shit! Oh shit. Is it going? Oh! Li chanje koulè! You are a shining star. Never let anyone dull your sparkle, 'cause your light is needed. Period. That is cute. Oh! Oh shit! It has my picture! Oh my God! Li gen foto! Guys! Oh my God! Oh my God! Nou wè foto m anndan? That is so cute. I know. Oh, you are a shining star. Never let anyone dull your sparkle because your light is needed. Aw. Thank you. That is so cute. Go ahead. Oh my God. Guys. Why you guys are so cute? Oh, li gon kat. Oh, do not ex oh, sa e direksyon, sa pou pa fè ladan. Do not expose this product to the sun. Oh, so pa pote l nan solèy. It is forbidden to put this product into high temperatures or near fire to prevent fire and danger of explosion. This product is for decorative use only. It is not a toy. If you have any problems with the product, please contact us for repair or replacement. Do not open the unit yourself to try to repair. Okay. Oh, li gen chajè. It has a charger. So I can charge it. To like be maybe be brighter, right? Mm-hmm. Oh, ou ka chaje l, guys. Ou ka chaje l. That is so cute. Who sent this to me? I need to know. It has no name? No. It has no name. Guys, pou sa lè nou voye bagay pou mwen fè, nou mete non. so I can know, so I know. At least mete Instagram, ok? Like, mete non, mete non epi mete Instagram pou m ka jis, you know, al ekri w sou Instagram or yon bagay pou m ka al di w mèsi. Ou konprann? Like, gade yon bèl bagay konsa pou voye ban mwen. Like, that is too cute with my picture. Oh my God. It changes colors. Huh? Changes. Yeah, li chanje koulè. Ou ka ploge l, I guess, si l dead, tankou si l, you know, pou chaje l. I guess these are... To stand it up, so it can stand up. Oh, sa e pou ka fè l kanpe. Oh my God. Babe. Ok, ann ouvri sa yo kounye a. Ann ouvri sa, ann wè sa sa ye. Sa soti nan Shutterfly, konpayi a. But it doesn't have no name, no. No, it doesn't have no name. They don't put their name. It's sad. Team Eliante. No, I mean, Team Kayla. I mean, Team EK. Team EK. What the heck am I saying? Team EK sent this, okay? Team EK. This is mad cute. Aww. Mad cute. Mad freaking cute. Team EK. It says it too. This is, yo. This is so cute. Team EK. You see this? Team EK. Oh my God. Guys. Oh, it has my picture, Kayla's picture, and our pictures. And those are both the days that we got engaged. Oh yeah. That's true. Foto sa, that was when we meet. Sa e lè mwen ak Kayla got engaged. Lè Kayla propose ban mwen an, lè Kayla te mande m engage, marye. Lè m te mande Kayla, and that was outside of our apartment. Yeah, nan lòt apatman. That is so cute! Oh my God! It's soft. That's cute. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Whoever sent this, Team EK, period. Okay? That is my cute. Soft, right? That is really You guys are so thoughtful. Like, I know. What did I do to deserve you guys? Like, literally. What did I do? So freaking cute. Ah, bagay fè nan nou. Oh, Joy Clark! Oh my God! She sent me another box. Guys. Oh, I think that's from her too, babe. The pillow. Yeah, that's true. That is from her. That's true. It probably is from her. Yeah. Because I think one of them had two packages in there. And the, Oh, yeah? Yeah. Oh, then yeah, yeah, yeah. Yeah, so I think it was this and this one Aw. together. So Yeah. it is from Joy. Thank you. That's Oh my, thoughtful. she's Yeah, so cute. Yeah, she's like, very, very thoughtful. She is, oh, it has a note. Okay, they made a note ladan. Menm like she did last time in the other video. What is it? Let me read the note. Yeah, li voye yon lèt ansanm avèk li, okay, pou m li. Okay. Hey, I'm so happy you both have been able to enjoy yourselves while out on the road working. So sweet to see the smiles on your faces, on your faces. Well, I picked up those wine cups for you. So we got some wine cups. We got some wine cups. Like, nou konnen. Yo, mwen fèk fè Kayla order wine cups sou Amazon. Literally, show them, baby. Literally. These. Kilè l vini? It came yesterday. Yeah, yeah. Literally. I needed some so bad. I'm glad you sent these, okay? I'm Yeah, we only got freaking four, happy. So we need more. Yeah, we only ordered four. Like, this is so cute. So she said, hold on, where was I? Well, I picked up those wine cups for you because they were cute and reminded me of you both. Aww. Take care and continue to love hard and be there for each other. You truly have the best, most amazing relationship I've seen. Thank you for always putting a smile on my face. But let's see the wine glass. You see that? Nou wè ki koulè l mete nan bagay la? Blue. Blue. Oh, these are cute. That's different. That ain't the same thing. That's for us. Bestie, Huh? Don't use this. Kisa? When you come over here. What is it? Pa use. Oh, pa use. Aw, that's cute. That's cute. It says cheers. Thank you. E mwen menm, yo bliye m, oh. Yo ba you only killer one. No, that's for Timike. What about me? You heard? Bestie said, what about her? That is That's cute. She, oh, she sent me a butterfly. Li voye yon butterfly pou mwen. Oh, it's from Shein. No, Someone I think she just gave put you it this back. pillow too? Oh, huh? Someone. Yeah. That is so pretty. I know. That is so pretty. Yeah. Wow. You see our pictures? They picked the right pictures too to put on it. I know, right? Oh, that's cute. E Oh. K. That's cute. Yeah, she's Oh, a and my side has purple. Wait, that's your favorite part? Oh, wow. Yo, What the? She's so sweet and so thoughtful. Wow. Literally, she sent this. It says E, and then it has my color, blue. And the back says K for Kayla, and it has purple. The little purple thing. Like, that's Kayla's favorite color. Like, she really pays attention. It's so cute. So pretty. Thank you, Joy. This is cute. That was so cute. Thank you, Joy. This is cute. Cheers. Cheers. She's so sweet. Yeah. Thoughtful. That's so That is cute. She makes these things by herself. Like, literally. Really? How do you know? Because I think she, well, I don't know about that one, but when she used to send them on Instagram, she would send them to me. I'm like, oh, that's cute. Aw. Thank you. Thank you, Joy. Thank you, thank you, thank you, thank you. She's so sweet. Thank you, guys. Okay, tout moun ki voye package ban mwen. So, mèsi, mèsi, mèsi. Anpil, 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 anpil. M apresye nou. Like, m apresye chak grenn nan nou menm. Okay, like, li mèt te gwo, te piti, nenpòt sa li ye, of course, m ap renmen the fact that nou jis panse ansanm avèk mwen, like, thank you. Like, thank you. This is cute. And thank you, Joy. Okay, thank you again. She's so sweet. Anyway, guys, si w te enjoy ti video sa, ban m yon like, abòne a channel lan si w poko fè l, si w gentan fè l tou, merci beaucoup. Epi klike nan ti klòch lan pou w ka wè video. Yeah.